Mezanmi timoun m pote yon nouvo prank pou nou. Mwen gen Nata ki fenk vin avèk kameramann li lèl tèlman fatige lal chanje nan chanm nan. Mwen pral prank Nata, mwen pral di Nata e mwen gen yon pwojè pou kameramann li an choute pou mwen, mwen pap gen kòb pou m ba li. Timoun, mwen pral di Nata konsa, so mwen menm m pa bezwen konnen. Nenpòt jan an, m ap jere misyon grenn koupe pou m wè si zafè pwojè a pou mwen. M pral wè reyaksyon Nata timoun. Jan m konn Nata dwòl, m pa poko konn sa l pral di. Men m reziye m, m ap pare tann li tou. Mezanmi timoun, m pral rele Nata. M pral rele Nata, Nata pral vini. Se pou m ka di l sa m ap di. Paske m pa ka di l san ke li pa la, paske l konnen li vin ak kameramann nan. Fòk mwen di l sa devan l. Nata! Nata? Oh, li genlè byen lwen. Timoun rete tann li wi, guys, rete tann li. An m ban di sa, m ap fè je m chèch. Je m chèch. Oh, oh, dat sa. Nata? Nata. Oh oh, ou t ap dòmi? Byen kouche, sa ou fè la? Ah, sa w konnen pitit? Yon bagay m bezwen di kameramann ou an wi, m pa vle kòmsi di l dèyè, ou konnen se ou k vin avè l, epi m di ban m di w sa. Rele l pou? Hein? Rele l pou? Ya, pa gen pwoblèm non. Y ap mande pou lè. Wè, sa k ap fèt la? Li anfòm wi. Vin non Nata, mèt vin ou ka chita wi. Chita menm, chita. Nou prale vit, paske. Dakò cheri, m konnen w fatige men fò m oblije la ou konprann. E kameramann nan eskize m wi, yon bagay m t ap di w men m pa t vle di l dèyè Nata. Pa gen pwoblèm non, ou ka pale. Ya, mwen gen yon pwojè ke m bezwen pou choute pou mwen. Ki pwojè l ye? Video mizik isinon feyton? Non, feyton. Ou konprann, e pandan m jwenn ou la, m ap tou pwofite okazyon an. M ap di w sa, but m pa konn kijan w pral pran sa. Ah, pa gen pwoblèm non. Men pwoblèm ki vin genyen, mwen pa gen kòb. Mwen pa gen kòb pou pwojè a. M pa konn kijan w pral pran sa frè m. Ah bon, si w pa gen kòb, mwen pa gen whatever sa w ap fè a fòk gen lajan pou fè l nan moman sa. Nan moman an tout bagay w ap fè se kòb li ye cheri. Fò m konprann ou ka konprann mwen tou se fi m ye, m bezwen se yon ti jèn mwen ye m bezwen kòmsi mete tèt mwen deyò men pa gen le chwa. M panse w ka konprann mwen. M panse ke si m t ap fè yon bagay konsa, m pa panse ke jounen jodi a jan m ye a m t ap konsa non. Paske tout sa m ap fè, fòk mwen touche pou m achte plis materyèl epi pou m travay, pou m bay bon sèvis. Si m t ap travay san lajan cheri, m pa panse ke kamera m genyen kounye a, tout bagay m genyen m ap travay yo, m t ap genyen yo non. Ou konprann? Men se pa joure m joure w non ki fè m di w sa. Se yon fason pou w ka konprann pi byen. So mwen vrèman konprann ou. Se t on foto w t ap fè, sa pa ta pwoblèm m te ka jere l pou ou. Men lè w ap pale de yon feyton, yon feyton se yon bagay ki gen plizyè epizòd, ki ka fini avèk 10, 20, 30, 40, jiska 100, jiska 300. Fòk mwen konprann ou. So pwojè a la lontan, prè de 1 an m pa ka travay. Men pa rapò m rekonèt Nata e m wè l vin ansanm avèk ou, se ou menm k ap ba l sèvis nan videyo mizik li yo, ou konprann sa m di w? M di m ap pran chans mwen, men m pa gen kòb. Ah ya pa gen pwoblèm non. Dyalòg la sipoze fèt, ou konprann? Men m p ap ba w manti, ou pa gon kameramann k ap jere sa pou ou. Se t on epizòd petèt yon kameramann te ka sipòte w nan yon epizòd. Men pou reyalize yon feyton cheri jan m di w lan li pa fasil. Ou wè m pral fè 10 epizòd feyton pou yon moun san yon goud jiska 30, sitou m pa konn kòman w pral fè. E si tout fwa m ta jere yon grenn plimen? Ou p ap ka jere m non. Oh oh. Hey! Mesye voye pye l nan djaka. On bagay mal Sa nou poko wè. Oh. Kounya la wè m gentan vin avèk yon moun. Kilè w te gentan konn ti gason gentan bèze w bal ti Men son chans m ap pran. Kot sa m di l la son pwoblèm? Bagay konsa yo ye wi, m pa gen kòb, se konsa m ka jere l. M ap pran sèvis la. Ki pwoblèm ki gen sa? E mari w? Menm si l pa mari m. Men non m pa wè ki pwoblèm. M vin avèk yon moun. Bon, kòman w fè konsa? Fè w fò sa? Kijan m ye? Non, non, ban m di w, pa pale konsa. Kijan m ye? Ban m di w, pa kouri fache, pa kouri pale konsa. Non, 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 pa fè m sa. Ou menm, Pela. Non, li gen dwa fè m sa. Pela, Pela, e mwen ki te vin avè w la, pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. E ma ou Nata, non, eskize m sè m pa t konnen. Non, pa fè m bagay konsa. Pa fè, non, pa fè m li, pa fè m li, baz. Ban m di w Nata, non, pa fè m li. Pa fè m li, pa fè m li. Pa fè m li, m ap pale w ap Ban m esplike w yon bagay. Ban m esplike w yon bagay. Soy. Ale, ban m esplike w yon bagay. Soy. Bon, si m pa. Avoka san kravat. Oh oh, tout bagay sa men. Non, men m poko konprann bagay ou a, di l an anglè kounya. Kijan pou m di l an anglè? Pa ayisyen yo pa konprann sa m di a. Oh, apa fi a ri a pou mwen joujou m ye? Sa l genyen l ap ri lozanj konsa? Sa yon plimen ye. Pou yon ti seri. Hein? Madanm, ban m di w yon ti bagay. M pa madanm, ou konn non m byen, kilè w te gentan vin, m pa M pa benyen konn non w. M pa gentan pa pran tou li pa anyen mwen non. Fè la ou menm nan. Sa m di an, son bagay ki klè. On kesyon m ap poze l. Ban m di w. Blag w ap fè? Kòman blag la? Talè. Sa w genyen se pa sou li w sove, w ap di m blag la. Kijan blag la? Avan w pase, ou sipoze mande moun nan si l ap fè blag. Epi, ban m di w, bon. Kòman blag m ap fè a? Bon m pa mawonnen ata m vin la avè w. Gade, poukisa w fache la? Moun nan ka fè blag avè w. Men depi w wè sa l renmen w an soudin. Oh oh. La femme. M te ka mouri la. Wè eskize m madam, eskize m. Eskize m. Chi tankou m. M pa ka rive sou moun m renmen. Eskize m sè m. Menm plume ou anvi bay menm. Oh, enben si se li m gen, sa w gen pa sou li w sove? Cheri m mèt leve. Non, ou menm ki konnen. Ou ap ret la. E si w ap ba li? Gad m ap fè yon blag. Kòman blag m ap fè a? Ban m di w yon ti bagay. Ou wè nan lavi, moun pa minimize moun. M pale avè w, m panse w te ka konprann. E anplis tou, but m pa t konnen si se moun ou l te ye. But m pa wè poukisa w reponn konsa. Sa k di w moun? Ou gade, ou wè fontenn mwen make, make, make non kameramann nan ladan l? Madam, je vous en prie. Fontenn mwen. Menm po dèyè m pa gen non moun. Po dèyè m mande w padon manman. M mande w padon, m pa t konn si se nèg ou l te ye. Oh, e sa menm. M panse se kameramann ou ye bon zen. Ah eskize m cheri. M pa kwè bagay sa yo. Epi ou ban m di w, fòk ou pa fache konsa menn. Ou wè ban m di w, bon ok. Ou wè lavi? Si toutfwa ban m di w bagay, ou wè ban m di w bagay. Ou wè lavi? M pa dakò m dakò avèk sa dam nan di a non. Men kounye a la si se yon chans mwen bezwen mwen te ka fè bèl di l. Ou konprann? Si ou vin ansanm avè m, An konsa w te ye la Nata? M pa mennaj ou, dam nan ap pale avè m. Kote sa m di w ki tan tire pye w awoyo, w ap pyafe. Si moun nan te di m mal fè yon bagay ki mal. E sèl ou konnen kòm kameramann. Non pa e sa pou dim si moun nan vini m pran sijè avèl ou pa gen pou pale poukisa se konsa ou reyaji ou rekonèt mwen se moun pam ou ye se zanmim ou ye nap viv nan menm kay wi poukisa ou reyaji konsa oh Nata eta sa w ye la Nata son prank m ba ou wi men moun ap gade la wap kite konsa eta sa w ye Nata e prank m prank nou menm nou konsa twòp. Oh! Apa lèzòm pa mal pou chanje a moun mesye. Mezanmi! Kote ki kite kabann mwen vini la.